Hi, welcome back to Jack TV. The viewer that are out there listening to me, welcome back to Jack TV. As you know, one of the best TV station online. This show I'm talking about is talking about development in Haiti. Sa se part 3 kounye a la. Devlòpman pou Ayiti a, that's, I'm sorry, you know, so that's, I'm gonna be talking in Creole because I wanna talk to the Haitian people. I wanna let them know that they can build a country also. They could have a beautiful country. You know what I mean? So that's the reason why I'm talking right now to the Haitian people because I love them. I love those people, man. You know, say they're great people. They are good people. I'm Haitian also, you know, say so I know how my people is, you know, say how they wanna see a beautiful country. That's what I'm talking about this country right now. This country is a beautiful country. There's a lot of great things that could happen, and they love their country. You could tell them everything. Every time you talk to them, you know, say they say they wanna go back to their country. But when they go back to their country, they say what they gonna do. They gotta have something to do. So therefore, that's what I'm talking about, development of Haiti. Pou Ayisyen k ap tande m yo, se devlòpman pou Ayiti kounye a n ap pale. Kijan nou kapab devlope Ayiti? Kòm nou kapab gade nan preview video ke mwen fè yo, kòman kijan m ban nou egzanp lan kijan nou kapab devlope peyi a. M te pale de sijè yo, nan dezyèm video a, m te pale de may nou. Lè yo di nou pòv, se tankou se joure yo joure nou, se di nou pa gen may. Pandansetan nou gen may vrèman. Sa vle di lè yon bagay pa òdinè, sa vle di nou pa kòdone. Sa vle di may nou pa kòdone pou nou wè pou nou fè yon bèl bagay ansanm antre nou menm. Pandansetan may nou kòdone, pa kite moun joure nou sa. Pou nou fè bèl bagay, lè nou fè bèl bagay nan peyi nou an, lè peyi a bèl kounye a la, kòman moun pral panse? Yo pral di, a mezanmi m te panse Ayisyen pa t yon peyi. Se kounye a se nou menm menm pou tèt pa nou ki pral chita, nou pral di, a mesye, sa moun te panse de nou an, sa se pa vre non. Gade kijan nou bati yon bèl peyi. Nou gen bèl highway, nou gen seri de bagay ke n ap devlope. Paske gen pil bèl may nan peyi a, gen seri de devlòpman ki kapab fèt, gen seri de timoun k ap devlope nan peyi a. Aktyèlman kounye a la, n ap pale de eleksyon k pral fèt kounye a la. Nou gen yon nouvo prezidan ki pral vin monte nan 2010 la la. Èske nou poze prezidan sa kesyon? Kisa l pral fè pou timoun ki nan lari yo? Timoun k ap dòmi nan lari yo? Timoun k ap mache nan lari a, k ap mache mande? Edikasyon yo, kòman edikasyon timoun sa yo pral fèt? Èske nou gen sistèm konsa? Gade yon eleksyon nou sot swiv la, eleksyon de prezidan eli Obama. Kijan eli a? Si nou wè moun yo travay di pou yo anvan yo eli yo, paske yo konnen ke desizyon ke yo pral fè a, se yon desizyon ki pral pèmèt yo pou yo viv pi byen. Sa vle di yo make sure ke pou yo eli moun nan, fò yo make sure ke moun nan ke yo pral eli a, yo make sure yo poze l anpil kesyon. Pou yo konnen kisa ke moun sa pral fè pou peyi a. Mwen menm, mwen pa vin nan politik pou m di pou m pale pou peyi. Mwen sa vle di peyi se a peyi Ayiti, se Ayiti m fèt. Men mwen viv anpil tan isi, mwen gen apeprè de kenpòt, an dizon, m gen kenenpòt 15 a 16 an isi. M poko janm desann Ayiti. Men m wè ke kijan peyi a ye. M wè ke nan ki, lè m ap gade foto, imaj peyi a, ki pa fè m byen ditou. Pase m wè gade seri de bèl bagay ki gen nan peyi isi, m di sa k fè ke pa ka gen nan peyi pa m tou an. Enben, se kounye a la m ap panse, m ap di konsa, kijan m te ka vini avè yon bagay pou m mete nan may moun yo, pou yo fè yo konnen, e pa, m ap share avè tout moun, tout lemond antye, tout Ayisyen k ap tande m yo. Kounye a la nou menm, nou pral pale ansanm avè lòt Ayisyen, lòt Ayisyen parèy pa nou an. Nou pral kòmanse, bagay la pral kòmanse epapiye. Pral tout moun pral kòmanse konnen kijan nou ka kreye yon sistèm pou nou bati peyi nou an tou, pou nou fè yon bèl peyi. Paske peyi nou pa, se pa, ki moun ki pa ta renmen gen yon bèl bagay? Di m non. Ki moun ki pa ta renmen wè yon bèl bagay? Pou wè w nan bèl, pou wè w nan bèl highway, sa w di pou ta wè w Ayiti la, pou wè yon bèl highway, w ap kondi machin ou, sa w di, ou pa santi chòk menm, w ap kondi machin ou, ou wè lè highway trè bèl, w ap kondi san kè sote, kè pòpòz, ki bèl bagay ki pa ta gen pase sa? Hein? Ou pa ta kouri pou ap fè kè sote, pou ap gade tou falèz sa anba la, paske si m ap gade mòn Pilboro, m sonje lontan lè m te timoun, lè m ap pase nan mòn sa yo, kè m se pip, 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 pip. Hein? Si w konnen w ta gen seri de wout ki ta fèt pou yo ta mete pwoteksyon, si an ka machin nan pèdi balans, pou machin nan pa tonbe nan falèz, hein, di m non, ki moun ki pa ta renmen wè sa? Se sa pou nou pale, se sa pou nou wè, ki devlopman ke pou nou vle fè pou peyi nou an, pou bèl wout, pou bèl bagay. Enben gen brenn deyò a, gen Ayisyen deyò a ki kapab fè tout bagay sa yo. Se Ayisyen sa yo pou nou wè kijan nou kapab kativire, kapte nan peyi a bak ankò pou yo travay, pou nou ba yo travay pou yo fè nan peyi a. Ki bèl bagay pase sa? Pou nou wè nou menm nou fin bati yon bagay, nou gade bagay la menm nou bati, nou di aa, nou pap di se lòt nasyon non ki bati peyi nou an cette fois-ci. N ap di se nou menm menm Ayisyen ki bati peyi nou an. Nou ouvè bra nou, nou gade, nou vre, nou wè nou fè travay la, nou swe, nou swe nan solèy la, sa la tout Ayisyen ap travay avèk kè kontan. Enben se konsa nou wè la, nou rete nan la, kòman nou kapab fè bèl bagay sa yo? Enben se la mwen wè ke kijan m kapab vin avè yon pwogram. Mwen chita, mwen reflechi, mwen reflechi anpil. Mwen di kiman m kapab parèt avè yon plan pou m di kijan pou devlope Ayiti. Nou menm k ap gade la, pase link lan ba zanmi w. Pase m ap fè pwogram sa la, e pa pou tèt pa m m ap fè l. M ap fè l pou i pou mwen tou, men i pou tout Ayisyen. Paske Ayisyen fò nou wè nou kapab fè bèl bagay tou. Jan n ap pale, jan n ap di kisa nou ka fè. Mwen respekte nou tou. Nou konnen nou entelijan. Nou entelijan, nou gen entelijans, nou tout gen, tout moun gen entelijans ou nan domèn ou, nan kapasite ou. Mwen pa joure pèsonn sòt, mwen pa joure pèsonn danm. Moun nan ki ka plante ti pye bwa sa la, guess what, se yon entelijans li ye. Moun nan konnen kijan li ka mete bagay la la. Peyizan ki nan deyò a. Paske mwen menm, mwen, sa k fè m kapab di sa, paske m soti trè, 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 trè ba nan peyizan menm. Mwen soti, mwen menm, se kote, zòn kote m soti a rele Mamelad. Mamelad Ayiti, zòn kote m soti a. Ale nan zòn sa pou wè ki kote m soti, nan zòn kote m soti a la. Si ke m ka vin arive kounye a la nan teknoloji, kounye a la m ka vin nan konpitè, m ka pale avèk tout lemond antye k ap kapab tande m kounye a la, nan moman sa la. Kenenpòt link ou ka voye link sa ba lemond antye, w ap di, ki lòt bèl bagay ankò ki kapab fèt? Timoun sa k ap devlope nan zòn sa la. Se sa k fè nou gon kote nou ap eseye fè tout sa nou kapab fè avèk bèl vi nan Mamelad pou nou wè si nou ka devlope brenn timoun sa yo, pou nou ka fè yo gen bèl entelijans, pou nou ka mete entelijans nan yo. Enben, m ap pale plis de sa avè nou, but pou de plis bagay m ap pale se devlòpman Ayiti, pou nou kapab devlope Ayiti. Stay tuned in Jack TV.